Èske gen posiblite lè 2 moun ap fè bagay pou pa gen ejakilasyon pou fi an tonbe ansent? Yon sijè ki toujou mete anpil diskisyon nan relasyon yo, sa ki menm arive kraze relasyon. 2 moun ap fè bagay, pa gen ejakilasyon men fi an tonbe ansent. Ann al wè sa. Jeneralman moun yo konnen ansent vini aprè ejakilasyon. Donk, pou gen ansent fòk gen ejakilasyon. Men se toujou rete nan kad yon rimè paske gen posiblite pou yon fi ansent san pa gen ejakilasyon. Peni an li gen yon gland ladann ki rele gland de Cowper, li pwodwi yon likid ki rele likid preseminal e likid seminal. Likid seminal lan ki gen diferans pa rapò avèk likid preseminal lan, likid seminal la nou jwenn li nan spèmatozoyid lan. Sepandan, likid preseminal lan li menm son likid ki sekrete pa gland de Cowper la jistavan likid seminal lan. Likid sa li gen 2 fonksyon prensipal. Non premye fason, likid sa li pèmèt vajen an librifye. On dezyèm fasèt, likid sa li menm, li pèmèt spèmatozoyid lan pwoteje kont asidite vajen an. Se 2 prensipal fonksyon likid preseminal lan. Nou pral gade kòman moun nan kapab ansent san poko gen ejakilasyon. 2 moun yo ap fè bagay. Gason an, li retire peni an e li voye deyò. Lè sa pa gen posiblite pou fi an ansent si ke li pa voye dirèkteman anndan vajen fi an. Anvan ejakilasyon an, te genyen sa ki nou te rele likid preseminal lan ki te vin parèt. Lè l ap rekòmanse pou l al refè dezyèm ke an, likid preseminal la vin parèt, paske likid preseminal la li parèt lè gason antre an ereksyon. Likid preseminal la se yon likid ki gen yon koulè blanchat, ki inodò ke gason an sekrete jistavan ke li pwodwi sa ki, li ejakile sa ki rele spèmatozoyid lan. Lè gen rès spèmatozoyid ki te rete nan irèt la nan premye ke an, lè gason sa li menm l ap fè dezyèm ke an, gen posiblite pou spèmatozoyid lan file nan likid preseminal lan. E lè l file nan likid preseminal lan, lè sa li prale dirèkteman nan vajen fi an, e lè sa l ap komèt yon gwosès. Gen moun ki poze kesyon, ki toujou pa kwè sa, ki toujou ap poze kesyon, èske se pa spèmatozoyid ki pwodui gwosès? N ap reponn wi, se spèmatozoyid ki pwodui gwosès. Mentnan, si se spèmatozoyid ki pwodui gwosès, kòman yon moun fè ansent san pa gen ejakilasyon? Ebyen, repons lan klè, se sa n sot di w lan. Se pa likid preseminal lan ki pwodui gwosès lan, men se filtrasyon spèmatozoyid la nan likid preseminal lan lò de dezyèm ke an, se li menm ki pral pwodui sa ki rele gwosès la. Èske se likid preseminal lan ki komèt gwosès la? Non, men se prezans spèmatozoyid lan ki rete nan likid preseminal lan ki vin koze gwosès la. Mentnan, kijan w kapab eseye lite kont sa? Sa k fè m di eseye an, se paske posiblite an li pa ak 100 pou 100. Enben, chak fwa ke w ap fè bagay, ou fin fè premye ke an, li toujou pi bon pou al pipi. Lè w pipi sa pèmèt irèt la netwaye e lè sa rès spèmatozoyid lan gen posiblite pou l pase nan irin nan. Men si w pa fè sa, l ap pase dirèkteman nan likid preseminal lan e lè sa ap genyen yon gwosès. Èske gen posiblite pou 2 moun k ap fè bagay pou fi an tonbe ansent san pa gen ejakilasyon? Repons lan se wi.